Espri Nwèl la vini. GS. BL and White Man the Light, c'est le poète de lumière. N ap rele Espri Nwèl la. Espri Nwèl la desann. Gade yon nèg k ap vin anba, mesye. Ey, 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 se pa mesye k ap vin anba la? Wi, jan nèg sa renmen an masa atè, misye sanble a tonton Nwèl wi. Ey, sa n ta fè la? Mwen la byen kite wi, sa n ta fè la? Ann eseye kite sa la pou n al fè sa. Kèt! Gad kot nèg yo mete yon iglou la mesye. Oh! E pa la, e pa menm jan avè m. Kèt! Ah! Oh oh! Sove! Ah! The Light, c'est le poète de lumière. N ap rele Espri Nwèl la. Espri Nwèl la desann sou nou, vin konble. O ti mesye, mesye. Sa w ap fè ba anba pou bann bèl lady nou? Ey, Leila, ki pwogram ou menm pou Nwèl la ane sa? Ah pitit, anyen non. Mwen pa fè pa pitit mwen anyen. Pa manti vre non, e pa depi tan syèk m tande yo di m Nwèl ap vin an Ayiti. Se pa manti non, depi piti m tande y ap pale m de li, m pa janm wè l. E nou menm mesye, e pa n pa di anyen, sa n panse de sijè sa n ap pale a? Bon, nan peyi Dayiti, kòm Sodo se yon komin, kòm li pa gen manifestasyon, n ap tann pou n wè. Yo, frè m, m pa konprann sa w ap di la menm. Depi m tou piti, m tande y ap pale de Tonton Nwèl sa. Menm nan dòmi m poko wè l, epi kounye a n vle fè m kwè gen Nwèl toujou, mesye. Ah Jeff menn, kòman w pale konsa menn? M pa renmen jan w pale a menn. Bon, w konn moman Nwèl menn. E bagay kote w ap pran plezi w amize w pi byen mwen, m pap ba w manti mwen moman sa e lè m amize m pi byen sitou ak de bèl medam sa yo la bagay yo ap pi bèl nèt menn sa w panse? Ah tenten w ap pale la menm, e sak fè mwen m toujou an grenn papa, m pa nan bagay fanm w ap di a. Mitan nou, pou nou ka viv avèk lespwa. Kèt! Wouh! Kèt mesye! Jan gen yon pakèt ti mesye anndan la mesye yo kwè nan Nwèl yo mesye. Ti mesye Sodo sa yo ap tann pou Nwèl vini la. Sa m ta fè la mesye? M ta al blo yo? M pral blo yo anndan wi. M pral blo nèg yo. C'est le poète de lumière. N ap rele Espri Nwèl la. Espri Nwèl la desann sou nou, vin konble nou ak lajwa. Yon iglou blan e wouj. Epi li abiye blan e wouj. Ta sanble misye gen rapò avèk Nwèl wi. Misye sanble sa vre wi menn, bon m rele l. Yo patnè m! Ou menm monchè! Bon sa nou fè l? Ti gason an nan wout li yè fini n ap rele. Poukisa nou pa kite l anrepo? Pou jan nou byen poze nou la. Ah, kite l rele l non. Oh, an pasan, li byen fre wi. Wè monchè, m konn sa wi menm, ou p ap manke. Bonswa mesye dam, kòman nou ye? Sa k pase mesye, pa n pa reponn? Pa reponn w ap pale la. Lè w abiye tou de blan menm, ba ou menm blan sa. Sa k pase? Bon, mesye fò m di nou sa, m pa tonton Nwèl non, men tonton Nwèl se tonton m. Ou konprann? Sa vle di, li pa vle vin Ayiti paske gen twòp manifestasyon, twòp kidnapè. Ane pase li te voye pitit li an vini, yo te kidnape l. Bon, ane sa li pa ka vini, e mwen menm li voye nan plas li. Ou vin nan plas Nwèl, enben ban nou sa w ap ban nou an. Bon, mesye, m p ap ka ban nou anyen paske yo di m konsa, sa m pote yo la, e sèlman moun ki selibatè sèlman ki pou jwenn li. A, tann mwen, tann mwen fin pale. Tann mwen fin pale. Misye pa di anyen la non. Non mesye, sa m di nou an se sa, ok. Sa m di nou an se sa, sa vle di sèlman moun ki selibatè sèlman k ap gen chans pou jwenn ladan yo. Yo, èske ou konprann sa misye ap di la? Ou pral demare la. Yo, fòk iglou a, papa. A ki iglou m ap ba ou a menm? M gentan pale ansanm avè w deja, wi menm. Yo, poze w tande, papa. Sa nou fè ti gason an la? pale, m poko jwenn kou. Tande l pa pale. E ou menm ki fè sa, wi, papa, e ou menm ki fè sa, wi. E ou menm ki fè sa, e ou menm ki fè sa, wi, papa. Antouka, mesye, bon, m pran iglo a, e nou menm ki fè bagay sa, papa. Antouka, m nan aksyon sa avè nou. Vini menm, vini, vini, vini. Eh, men misye ale. Pa sa mesye pap pèdi non. Bon, poze nou non mesye. Bon, e pa n fè vakabon ale nou menm nou tounen. Sa n tounen vin fè? Nou vin pran sa k nan li non. Talè, sa misye ap bay la? Bon, anraje menn. Ou pa wè ki estrateji m sot fè la pou m voye misye ale menn. E, monchè pa okipe misye tande, kèk bikoul misye sot pran la. Mesye, m pa gen ni bikoul ni bòz sou mwen. Kòm e pale n ap pale, mwen m te m lage m papa. Ale. Yo, mesye, ey, mesye, oh, mesye, ey, mesye, oh, oh, ey, mesye, oh. Oh, sa misye ap bay la? Bay la, papa. Sa misye ap bay la menm? Mwen t sot fè yon nèg ale. Oh, mesye, mesye, oh, mesye, gwo mwa desanm sa, sa n ap fè la, oh. N ap fè tonton Nwèl fache. Mesye, si tonton Nwèl wè sa n ap fè a, l ap fout chak pye cheve nou yon bal. Se frè nou ye, nou pa ka an diskisyon, antann nou. Ban m di w, mesye, ban m di w. Kiyès nan nou k ap pale la? Talè, talè. Kiyès nan nou k ap pale la? Bon, e pa te redi m redi pou iglou sa non menn. Kòman? Ban m di w. E pa de mizè m pa sot fè patnè ale la pou rekipere iglou sa non, epi w wè misye depoze grif li sou li. Ak limyè nan mitan nou, pou nou ka viv avèk lespwa. Mete linyon nan mitan nou, pou nou ka viv ak fyète. Mete lanmou pami nou tout, kòm oksijèn n ap respire. Mesye, fò n sispann bay moun fou sa yo. Nou pa ouvè iglou a pou n wè sa k ladan l. Mesye, sa k nan iglou a? Nou pa konnen non. Mesye, m ap ba nou yon konsèy. Kite bay moun fou sa tande. Ouvè iglou a pou n wè sa k ladan l anvan n tounen la. Ann ale papa, bay nèg sa yo. Ki ladan l? Pale la. Misye ban yon bon konsèy la, mesye. Poukò ou t ap fè bagay moun? Antouka, mesye, bon m gade avan nou. Ey, oh, twò cho, monchè, twò cho. Ou twò cho, monchè, ou twò cho. Ah, ou twò cho, monchè. Ak de Nwèl manje, anh? M pa fout bezwen. Tete mesye, e pou malpwòpte sa misye.